vin vann, vini fè biznis Atomy an. Premyèman, mwen te genyen kansè, epi mwen t ap pran radyasyon paske m te genyen kansè de sen. Epi yo te fè yon lumpectomy, se pa yon gwo bagay, but yo toujou fè menm pwotokòl, kèlkeswa w te gen yon pakèt oubyen se, menm si se yo ret li a 1, yo toujou ba ou menm pwotokòl la. Epi, etan mwen t ap pran tretman, e kounye a se business partner mwen ke Isabelle Pierre, se li menm ki entwodui m avèk Immonim nan, paske li fè rechèch, li wè poukisa Immonim nan te devlope. Epi lè l konnen m t ap fè radyasyon, lè fini li voye yon pyès ban mwen, epi m t ap pran. Lè fini, kounye a, epi m te konn al kote fi ki t ap okipe chen m nan, m mennen li ale pou yo te benyen li, bagay sa yo. Epi li di m konsa, Maud, m kwè ke ou di konsa w ap pran radyasyon, w ap pran tretman, bagay sa yo pou kansè. Kijan fè ke kè w toujou kontan konsa, epi m konnen lè moun ap pran tretman pou kansè, yo trè kagou, yo trè ap malad, bagay sa yo. Mwen di konsa ke, men tout, paske se Ayisyen mwen ye, mwen toujou di konsa ke, I'm taking this potion. So, men m pa janm di kisa l ye, yon sèl bagay m konnen, mwen pran ni 2 fwa pa jou, mwen t ap pran 2 sache, epi 4 sache pa jou, epi m santi mwen gen yon pil enèji, m fè tout travay mwen, okontrè m t ap travay, m pa janm pran yon jou off, etan ke m ap pran Immonim nan, etan ke m ap pran radyasyon an, m pa janm pran yon jou off de travay mwen. Lè fini, epi yon jou konsa, m fin geri, m bay sa yo, m fin pran tout tretman, m kontinye ap pran Immonim nan jiska prezan pou maintain, pou maintenance. Lè fini, m al wè manmzèl, m pote chen an pou li al, pou l benyen li, epi m gade li, m di l konsa ke, donnen se te Sandy, m di Sandy, kijan fè ke ou genlè malad, bagay sa yo. Manmzèl, reyèlman, li santi li green, li kòmsi tèlman ke li pa bon, epi m mande li, oh, kisa w gen? Li di m konsa, Maud pitit, yo fèk di m konsa mwen genyen kidney cancer e ke stage 3. M di, oh my God! M di konsa ke, ou sonje lè m te di w konsa m t ap pran posyon sa lè m te gen kansè la? Mwen di konsa ke m pral lakay mwen, m pral chèche tout bagay mwen gen, m pral pale avèk registered nurse la, paske m rele Florence, epi m di Florence konsa, men tèl bagay ki ap pase fi a, kisa pou m ba li? E Florence di m konsa, Florence, you saved this woman's life. But anyway, li di m konsa ke li ba li health package la. Vrèman vre, mwen ale nan tout sa m te genyen lakay. Men sa m te bay papa m, paske papa m te gen stroke li t ap pran. M ale m prete tout bagay sa yo, m pote l ba li, epi m ba li milk thistle la, tout bagay. Immonim, epi tout, m te gen 2 kes Immonim, mwen pote l tout ba li, avèk tout bagay sa yo. Èske w konnen, mwen di l konsa, m konnen Immonim nan travay trè, trè, trè byen, paske mwen te pran li. Lòt bagay, li di m konsa ke Maud, lè m leve, e yo di m konsa ke yo desann mwen a stage 1. Epi se kidney an yo te sanse retire tout, se yon ti kal sèlman yo retire apre m fin pran medikaman pou 1 mwa. You know, supplements yo pou 1 mwa. Mwen di konsa, oh mon Dieu, kèl bèl bagay. Epi m rele Florence, mwen pataje enfòmasyon avèk li, paske ce jour-là, Florence, avèk Atomy, avèk tout sipleman yo, ede manmzèl kenbe ren li pou jamè. Jiska prezan, l ap pran toujou. So, Se jan sa, se lè m t ap pran Imonim nan, m pa t pare pou m te fè biznis, m pa t pare pou m te fè anyen. Se jis konn ap bwè afè mwen paske m santi m. Gol!